Byenvini nan 40 jou konsekrasyon avèk Pastè Max Désir, kote nou pral li Labib pandan 40 jou, de lendi jiska samdi, kòmanse 15 fevriye rive dimanch Pak 31 mas. Si w chwazi pou ale nan vwayaj sa avèk nou, w ap gen pou chwazi pou evite omwen yon bagay ki satisfè kò w pou konsantre sou nouri lespri w. Ann li Bib la. Jou 29, Lik chapit 21, vèsè 34 a 38. Pran prekosyon nou. Pa kite banbòch, bweson, ak traka lavi sa a chaje tèt nou, pou jou a pa rive sou nou lè n pa ta kwè. Paske jou sa a ap tonbe tankou yon privye sou tout moun ki rete sou latè. Pa kite dòmi pran nou. Lapriyè tout tan. Konsa, n a gen fòs pou n chape anba tout sa ki gen pou rive, pou n ka kanpe dwat devan moun Bondye voye nan lachè a. Tout lajounen, Jezi te nan tanp lan, li t ap montre moun yo anpil bagay. Men lè solèy la fin kouche, li te konn soti al pase nwit lan sou mòn Oliv la. Chak maten, byen bonè, tout pèp la te konn al jwenn li nan tanp lan pou tande sa l t ap di. 1, Sa w pratike an prive ap afekte pèfòmans piblik ou. 2, Sa w pratike vin pèmanan. Lè ou pase tan pou devlope tèt ou, l ap prepare ou pou sa ou pa t atann. 3, Pran tan pou repoze, reflechi e rekonekte, paske lòt moun ka depann de ou. Mèsi paske w pran tan pou anrichi fondasyon biblik ou nan Pwovèb 4 vèsè 7. Chache gen konesans se premye bagay yon nonm lespri dwe fè. Nenpòt kisa ou ka genyen, bay li pou vin gen konprann. Jiska pwochèn fwa, mwen se Pastè Max Désir.